Bonjou, bonswa tout moun, kouman nou ye? Se zanmi nou Johna Désir. Mwen kontan retwouve nou yon lòt fwa ankò jodi a pou pote yon diferan videyo pou ou. Ebyen, videyo jodi a, nou pral pale w de po fig bannann oubyen po fig la menm, fig mur, e kisa ke nou kapab fè avèk li. Donk, nou konnen fig mur, depi nou fin manje li, nou annik jete po a, nou pa bezwen l ankò, nou bay kabrit li oubyen nou bay kochon manje po a. Ebyen, gen kèk bagay po fig mur nou kapab itilize avèk li, nou kapab fè avèk po fig mur. Gen anpil bagay nou pa t konnen nou kapab fè. Nou kapab itilize l nan bote, nou kapab itilize l nan sante e nan kèk lòt bagay ankò nou kapab itilize po fig bannann ki vrèman bon. Po fig bannann li bon lè w ap blanchi dan w. Dan w, nou konnen se sa nou genyen ki pi enpòtan pou nou, se sa nou genyen ki chè avèk nou, se li menm fòk nou pwoteje li, paske a chak fwa n ap itilize, n ap souri, n ap griyen dan nou, dan nou sipoze parèt bèl. Donk se pou rezon sa nou kapab itilize po fig bannann pou nou kapab rezoud pwoblèm koulè jòn nou genyen nan dan nou. Donk nou kapab blanchi dan nou alèd de po fig bannann. Kijan nou kapab fè sa? Ebyen, lòske ou fin itilize fig bannann nan, ou gen dwa pran po fig bannann nan, pati ki enteryè la, pati ki anndan an, ki te gen fig lan menm nan, ou pran li, ou pase li nan tout pati dan w nèt nèt. Oubyen ou gen dwa pran li, ou bat li, ou bat li, oubyen ou graje li, ou pase li nan pati dan w pou dan w kapab blanchi. Ou kapab fè sa plizyè fwa nan semèn nan. Donk, pou fè fasyal avèk fig bannann nan, ebyen, nitriman ki ladan li an ap pèmèt ke nou jwenn de byenfè pou po nou, ki pral pèmèt ke po nou li menm li rete bèl. Donk, lòske w ap itilize l pou vizaj ou sitou, ou lave vizaj ou avan, e lòske w fin lave vizaj ou, ou lave vizaj ou a savon oubyen tou ou ka fè li neutre. Lòske ou fini, ebyen, ou pase fig bannann nan nan figi ou, e apre ou fin pase li, nòmalman ou fè yon ti dlo tyèd pou rense figi ou avèk yon dlo tyèd. Donk li vrèman ede vizaj nou. Yon bagay ke nou pa t konnen, lòske nou fin fè yon tretman pou vizaj nou, nou sipoze rense vizaj nou avèk dlo tyèd. Se li menm ki pral pèmèt kò nou li menm li idrate po nou, po nou pral rete byen bèl, san tach, san ankenn pwoblèm. Donk nou ta sipoze pran tout konsèy ke yo ba nou yo alalèt pou nou kapab jere pwoblèm sante ke nou menm nou genyen an, pwoblèm po, pou nou rezoud, fè po nou byen bèl, san pwoblèm, pou l kapab briye byen bèl, epi pou nou kapab bay feeling nou nan lari an avèk bèl po nou genyen. Nou pa bezwen itilize savon ni krèm pou nou kapab fè po nou bèl, men se avèk pwodui natirèl ke nou genyen yo n ap kapab itilize. Tout sa ke nou wè n ap itilize yo, yo kapab fè byenfè, yo pote de byenfè. Gen yon bagay nou kapab fè avèk yo. Nou pa konnen, nou jete yo. Men gen bagay nou kapab fè avèk yo ankò, jan ke m ap montre w sa pou po fig bannann nan, ki vrèman enpòtan pou nou rezoud, pou nou jere pou pwoblèm po, lòske nou genyen pwoblèm po nou ki sèch. Donk, po w sèch, ou kapab itilize po fig bannann nan avèk li. Ou menm ki genyen pwoblèm iritasyon, ebyen, pou redui pwoblèm iritasyon an avèk pikotman, donk si ou pike avèk yon moustik, yon moustik li menm li pike w, donk ou kapab jere sa e mete po a sou pati ki k ap pike w la, oubyen pati ki irite a, ou kapab mete po a sou li, pati ki andedan an, kote ou irite a, kote moustik la li pike w la, kote ou santi ki gen iritasyon an, donk ou mete li sou li, donk li ap vrèman enpòtan. Ou kite sa pandan kèlke minit epi li ap rezoud pwoblèm nan pou ou. Donk pa neglije pran konsèy yo, se vrèman enpòtan, li vrèman bon. Ou menm ki gen yon egratinur, ok, ou te frape, ou po te griji yon kote, ebyen ou kapab itilize po fig bannann nan sou po ou, donk li ap vrèman ede w a rezoud pwoblèm nan, pèmèt ke po w li menm li rete, li retounen jan ke li te ye avan an aprè kèlke minit oubyen aprè kèlke jou. Donk li ap vrèman ede w anpil anpil pou rezoud pwoblèm sa a ke ou menm ou te genyen an. Pou debarase akne ki genyen nan vizaj ou, ebyen w ap pran ni. chak swa w ap fwote l nan kote ou genyen akne a oubyen nan tout pati vizaj ou, ou fwote po fig bannann nan nan vizaj ou, ebyen ou prale kouche avèk tout po fig bannann sa ou te pase nan figi w lan, ou pral kouche avèk tout li nan vizaj ou, w ap genyen pou rense vizaj ou jis nan demen maten. Donk, kote ou fin rense, ou fin pase li nan vizaj ou an, ou p ap bezwen rense li, ebyen se jis nan demen maten w ap kapab rense l, ou kite li repoze pandan tout sware an pou li kapab fè egzakteman travay li sipoze fè nan vizaj ou an. Li vrèman efikas, li vrèman bon pou nou rezoud pwoblèm nou yo avèk li. Anplis de sa, nou kapab nou fè sa pandan chak semèn, nou kapab mase vizaj nou avèk li pandan chak semèn, epi n ap jwenn de trè bon rezilta. Ou menm ki gen yon ble sou po w, ou menm ki te frape, ou te fè yon aksidan, ou te tonbe, donk ou kapab pase po fig bannann sa a sou kote ke ou genyen ble a, sou kote ke ou te frape a, donk li ap vrèman bon, li vrèman enpòtan pou pase l paske li ap bon anpil anpil pou rezoud pwoblèm sante ou genyen sou po la, kote po w li menm li irite. Donk lòske nou genyen pwoblèm nan po nou, li pa bon ditou, nou konn fè tout vi nou ap mete mayo manch long, n ap mete bagay manch long sou nou, tèlman po nou pa bèl. Nou konnen kijan sa ye lòske po nou li menm li irite. Donk pou w kapab rezoud pwoblèm sante sa, pwoblèm po ou menm ou genyen ki irite, ki lèd la, ou kapab itilize fig bannann nan. Ou kapab fè yon krèm avèk li tou, ou kapab pran li, ou blende li, epi ou pase li sou pati ou konnen ki irite a, pati kote po w li malad lan, ou kapab pase. Menm ke ou pa konnen ke ou malad sou pou pati sa yo, sou po w, ou gen dwa pase li sou po w, donk li ap vrèman bèl, li ap vrèman enpòtan. Ou gen dwa fè yon melanj de po bannann nan avèk tout lalwa a, li ap vrèman bon, li vrèman enpòtan pou nou fè l. Nou melanje jèl lalwa a avèk tout po bannann nan, nou blende yo ansanm e answit nou aplike yo sou po nou. Li vrèman bon pou nou mete li paske po nou ap gen yon eta ki klè epi l ap briye. Donk pa neglije pran konsèy yo, pa neglije itilize po fig bannann nan, donk li ap vrèman ede nou pou nou rezoud pwoblèm nan. M panse ke aprè videyo sa a, po fig bannann nou yo, n ap stoke yo yon kote epi pou nou kapab deside ki tretman n ap fè avè l, poukisa nou bezwen fè l, poukisa nou bezwen itilize l, paske li vrèman enpòtan, li vrèman bon pou nou rezoud pwoblèm sa a. Pa jete po fig bannann yo, mete yo yon kote, oubyen jodi a, si w fin manje po fig bannann nan, ou ka tou pase l sou po w, itilize li sou po w, paske li vrèman bon pou nou kapab rezoud pwoblèm sa a. Gen anpil moun ki itilize l deja, ki wè byenfè ke li genyen lakay yo, byenfè ke li pote sou po yo, jan ke li fè po yo bèl, li fè yo bèl, ebyen li rezoud pwoblèm iritasyon, po ou menm ki ble avèk yon seri de lòt pwoblèm ankò genyen, yo itilize l pou kapab rezoud pwoblèm sa yo. Ebyen m swete ke aprè videyo sa a, po fig bannann ou yo, ou pap jete li, ou pral kapab itilize li nan yon pakèt pwoblèm ki po ke ou menm ou genyen. M swete videyo a ou te enjoy li, bay videyo a yon like, abòne avèk chanèl la, epi pa bliye pataje videyo avèk yon moun ou konnen ki genyen pwoblèm akne, ki genyen pwoblèm iritasyon, ki genyen ble, avèk yon pakèt lòt pwoblèm ankò nan po l pou li kapab rezoud sa avèk po fig bannann nan. Pa bliye kòmante anba videyo yo. M ap tann nou tout anba videyo yo, kote ke m ap kapab reponn nou chak ki te kòmante anba videyo. Mèsi tout moun, se te zanmi w Diana Désir. N ap kapab retwouve w nan yon nouvo videyo. Tchaw tout moun, a la pwochèn!